Mayko, solèy la. M bon la, m bon la. Ok. Ok. E nou an dirèk depi Dèlma 18, nou konnen yon kòtèj, sa fè gen 3, 4 mwa depi nou kapab di zòn sa li bare pa rapò avèk plizyè, e nou kapab di de jèn ame ki t ap afwonte. Jodi a nou kapab di 20 desanm nan la, lapolis entèvni anndan Bèlè pou wè kòman te kapab mete lapè, kreye e pèmèt sikilasyon fèt. Nou ansanm avèk plizyè gwo otorite la, wo kòmandman. E m pa konnen, e dirijan kòman ou ye, e nou la nan kad Dèlma 18, nou konnen. Oh, mèsi. DG Léon Charles, nou la sou chanèl moun ap fè bon swivi depi Kanada. E kòman ou kapab eksprime e gwo batay sa ki t ap fèt anndan Bèlè e jodi a nou wè lapolis met pye l atè e nou konnen sa fè lontan depi zòn sa li bloke. Ok, nou la pou nou akonpanye popilasyon zòn nan Dèlma 18, Bèlè. Nou pa la pou nou vin fè afwontman, nou la pou nou akonpanye pèp la, pèp Bèlè, pèp Dèlma 18, pou yo ka pase yon bon fen lane. Donk nou envite tout moun zòn sa a, mete ansanm avèk lapolis, pou lapolis fè travay li, pou ke tout moun ka santi yo an sekirite. Ok, DG Léon Charles, pèmèt mwen koupe w. Nou se yon medya entènasyonal. Dabitid lè n fè emisyon nou gen 50 mil moun, 60 mil moun. Gen anpil moun nan dyaspora ki te bezwen rantre pa rapò ak fenomèn kidnapin nan, fenomèn ensekirite a. Yo, ou konnen ane pase te gen peyi lòk, yo di yo pa t ap ka rantre. Men ki sinyal ou kapab voye ba yo? Nou konnen gen anpil sinyal, nou wè Vilaj de Dye. Men kisa ou kapab di yo pandan e rès jou sa k rete, nou konnen e pou fèt fen dane a, pou yo ta rantre lakay yo? Sinyal la voye deja, e avyon ap rantre chak jou, otèl yo full, wòl nou se asire dyaspora a, yo nan kapital la, yo nan peyi a, lapolis la ap fè tout sa l kapab pou l kreye yon sitiyasyon de sekirite pou yo kapab enjoy fèt de fen dane a lakay yo. Ok, e DG Léon Charles, e kesyon pa m nan, e se kisa li ye? Alò, e kòm etan nou wè, e menm jan konfrè an sot di l talè a, wout sa se yon wout ki pratikman bloke depi plizyè mwa. E jodi an la, nou debloke l, e se yon kontantman tou, pèmèt nou di l konsa, nou wè yon flòt e polisye akonpanye de ou menm, DG Léon Charles, ap pase e nan wout San Fil, e nou kapab di Bèlè, Dèlma 18. Alò, èske inisyativ sa se sèlman pou jodi an? Paske nou konnen anpil fwa, lè yon batay ap mennen, sitou sa k ap fèt nan Vilaj de Dye a, gen anpil medya ki toujou di ke se show business k ap fèt. Èske aprè nou fin debloke zòn San Fil, ki dispozitif nou pral mete yon fason pou wout sa li pa bloke anouvo e moun k ap mete latwoublay ki toujou bloke l swa pou yon rezon pou yon lòt, ki bon desizyon e nou menm n ap pran bò kont moun sa yo? M ap fè yon rektifikasyon pou ou, lapolis la pa debloke. Se popilasyon zòn nan ki deside debloke e lapolis la avèk travo piblik akonpanye l. Se yon travay k ap kontinye fè avèk popilasyon zòn nan e nou di nou vwa, nou ouvri vwa a avèk popilasyon pou tout moun aks sa a, tout popilasyon an itilize l e nou vle di sou kòmandman nou, sèt afè de 2, 3 moun deside bloke tout popilasyon an, nou p ap tolere l e nou mete tèt nou ansanm avèk popilasyon San Fil, Bèlè, tout zòn sa a pou ouvri aksè sa pou biznis, pou aktivite timoun kapab sikile, pou tout aktivite yo fèt nòmalman. Èske nou ka atann avèk yon komisarya e polis nan Bèlè? Genyen deja, n ap ranfòse yo e se popilasyon ki pral fè travay la avèk nou. Ebyen ok, mèsi.